Gen yon rapò UCREF ki pale de koripsyon e vizavi de ou menm. M ta renmen ke w eklere m aswè a sou pati sa. UCREF la, fò m di ke se pou sa m pale de ranfòseman enstitisyonèl. Jovenel Moïse pral ranfòse enstitisyon peyi a. M pa ka itilize yon enstitisyon pou m enstrimantalize l pou m detwi yon sitwayen. Mentnan, pou l pa fèt, fò enstitisyon yo ranfòse. Lè ou pran yon rapò de 68 paj, konklizyon rapò a di Jovenel Moïse blanchi 505 milyon 552 mil 999 pwen 50 dola ameriken. 5 milyon 552 mil 999 pwen 50 dola ameriken nan 20 mwa. Madanm mwen ki nan sal la, tout chif yo nan rapò a kòrèk. Tout depo yo bon. Tout chèk yo se sa. Men sof ke se 5 milyon 552 mil 999 goud 50 li ye. Se sèl sa. E sesi, jodi an m se yon kandida a la prezidans, mwen mande pèp la k ap gade m la, se pou n al poze UCREF kesyon. Pou l bay, poze BNC kesyon pou yo konnen kote m te gen kont sa a, ke m depanse 5 milyon 552 mil 999 pwen 50 dola ameriken an nan 20 mwa. Paske se yon kont pèsonèl mwen menm a madanm mwen. Se sou li nou fè tout bagay prive nou. Dayè, nou se antreprenè. Se avèk sa ke nou fè de chèk pou peye lekòl pitit nou, tout bagay nou. Sa vle di mwayèn depans lan pa mwa li 250 mil goud. Nan lis machin ke yo di ke m achte, rapò a tou k ap pale. An 2009, mwen prete nan men Sofides avèk Bank Nasyonal, Bank Nasyonal sa k bay rapò, 850 mil dola. M prete nan men yo, m prete nan men Sofides 350 mil dola pou m te monte yon konpayi avèk yon asosye ki te rele Sada Moïse SA. Nou te monte yon konpayi, nou achte 24 kamyon pou n te vann dlo an vrak. Jou sa a, nan Auto Plaza, nan Maison Daihatsu, prè BNC a, n achte machin pou 660 mil dola yon grenn jou. Sa vle di se pa paske m rele Jovenel Moïse m pa ka achte 11 machin. M te ka achte, m te ka achte yon milyon si m travay pou sa. M kwè ke jodi an se yon opòtinite. Se yon opòtinite ke peyi a ofri m e m di moun bank yo ki te fè m konfyans yo mèsi paske m peye, m pa dwe. M peye, mwen pa dwe. Jodi an, rapò a soti, li nan tribinal, mwen menm mwen di lopinyon nasyonal e entènasyonal, UCREF se yon enstitisyon ki twò prestijiez, on ne fait pas ça une nation. Nou pa ka fè pèp la sa. Nou pa ka ap kanpe yon enstitisyon konsa pou n pran l, pou n ap vasalize l. Trop de calomnie, se nan politik nou ye. M konnen sa. Sa, men sa pa pèmèt pou mete fo pwen pou antre nan yon match bòks. Sa vle di se pou konnen ke politik lan, fò w sispann fè manti sou moun. Jovenel Moïse, m soti lwen, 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 m reyisi vi m, m se yon modèl pou nou k ap gade m nan la. M se yon egzanp. E m panse, jan m t ap gade nan televizyon, mon bon ami te di li, chak Ayisyen k ap gade m ki sot lwen lwen menm jan avèk mwen, nou gon ti Jovenel anndan nou. Pa kite pèsonn kraze nou.